Bonjou Ayiti, bonjou Gonayiv, bonjou Pòtoprens, bonjou Chili, bonjou Kotdivwa, bonjou Giyàn Fransèz, bonjou Lafrans, bonjou Brezil. Mwen renmen nou anpil, e Chilyen m yo, lè Kamewounè, e sitou lè Kongolè. Donk, mwen renmen fason ke nou ede travay la. Mwen renmen fason ke nou konprann travay la. E se pou sa m ap di nou. Se yon pwojè ke nou fè nan objektif pou nou montre de bagay e k ap fè aktyalite nan mond lan, prensipalman nan sosyete ayisyèn nou an. E nou konnen gen anpil diskredi ki fèt, nou konnen gen anpil moun ki pa dakò a pwojè a. Men, èske yon sosyete ka viv san ke nou pa bay yon tras pou l swiv? Èske timoun k ap vin yo, si nou pa montre yo ki danje ki genyen nan sa, l ap toujou kontinye? Èske nou pa dwe viv an fonksyon de jan ke reyalite a ye? E nou pa kont okenn moun ki genyen yon kategori seksyèl ki diferan. Nou pa kont okenn moun tou ki pran sa ke nou fè a kòm yon bagay ki mal. Nou konnen sosyete a e pafwa li reyaji pa rapò a sa ke l wè, men l pa reyaji pa rapò a sa ki dwe fèt. E donk, n ap envite nou pou tout moun kontinye swiv pwojè a, gade ki rezilta ke n ap bay e kòman nou kapab travay pou nou amelyore kondisyon chak grenn fi, chak grenn gason ap viv. Ban m lapè m, alò kite m rejwi. Pa fè sa! Hey! Baby! Baby! Baby, no! Baby, arèt! Ah, w ap mal jere m, w ap mal jere m, w ap mal fonksyone nèt wi nan moman. Men a kisa m ap mal fonksyone a la, bebe? Ah, ou pa janm pase wè m nan blòk bay. Ah, chéri! Ba, lontan ou pa t konn jere m konsa non. Kounye a bagay yo vin chanje. Ou konprann? Ou bliye si w te pwomèt mwen ke m ap toujou kontan? E poukisa w oblije di m bagay ki pou fè m fache la? Ah bon, gen moun ki menm di m konsa ou nan bagay yo. Bagay ou konnen m konnen ou konnen yo. Kisa, nan kisa? Mwen m di w m pa renmen lè m pa dakò pataje cheri. Gen moun ou ye. Non, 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 men nan kisa? Nan ki bagay mwen ye a? Fè m konprann. Non, lè m di w bagay yo, sa vle di ou gon travay, yon lòt travay w ap fè, bagay ou pa gen tan pou mwen, m pa renmen l non. Oh, franchman, m manke konprann, hein. Ou manke konprann? Wi. Fò m konprann cheri. Sa fè foulay cho, oh oh. Se pa Gracie? Mwen pa t konprann sa. Pa konprann. Sa mwen ak lè e pa sa, franchman. Fò manje li byen. Non, non. Kalme, kalme. M pa gen fòm mwen nan ti diskisyon ansanm avè l, kounye a pou m kite anmwey avèk lòt nèg. Ban m kalme m byen. Kase ap pale, ap pale, ap diskite kèk bagay. E ki sa ke m ap fè la? M pa konprann. Ki dwa w gen sou mwen pou w ap mande m sa m ap fè la? Kòman ki dwa ke m gen sou a? Sa m ap fè la? Mwen wè sa m avèk mennaj mwen. Gade, pa fè m bagay konsa, m pa konprann ou. Fè m konprann ou sa w ap fè la m mande w. Oh oh. Ti diskisyon sa m te gentan gen ansanm avè w lan la, kounye a w te gentan rejte m. Ou konnen sa? Ou te di m konsa ke m pa nan domèn sa ankò, kidonk m fè yon chwa. Sa k bon pou mwen, se li m fè. Sa, se nouvo mennaj mwen. Men ban m di w, mwen konsyan, mwen di w ke m vle chanje, men ou menm tou fò w chanje tou. Silteplè, pa gache bon moman m nan non. Pa gache bon moman m nan. Wout ou pral fè a, al fè l, kite m rejwi m. Men se tout lajan m nan ou, m achte kay mete w, m ba w machin, epi se avèk ti vye vakabon sa w al twonpe m. Waw! M al twonpe w? Non, m poko konprann. M al twonpe w? Sa vle di mwen avè w nou gen yon relasyon toujou? An? Ou serye? Bouch ou pa tranble menm lè w di m sa? M sur et certain, an? Nou pa gen okenn relasyon. Ban m di w. Mwen m konsyan ke m di w, mwen vle chanje e m vle chanje vi m vre. Men ou menm, ou p ap renmen avèk pèsòn. Alò chanje vi w. Ou vle chanje vi w, alò chanje vi w. Mwen m chanje pa m nan, men nouvo mennaj mwen. Mwen p ap chanje l san'w. Machè, ban m di w yon bagay. Ou di m ou chanje, sa se nan bouda w. Pandan w chanje a, mwen menm tou m chanje. Wè sa a, se nouvo mennaj mwen. Ban m lapè m, alò kite m rejwi. Pa fè m sa! Hey! Baby! Baby, no! Baby, arrête! Baby, stop! Baby, arrête! Baby, stop! Baby, stop! Yasi! T ap fout fini avè w, malpwòpte. Sa w fout vin moute sou fanm mwen, gyèt manman w ankò. Mezanmi, gad jan l te move. Li oblije kraze Rosie nan eta sa. Li oblije bat tifi a nan eta sa. Franchman, m pa konn si m pa pran nan cho. M pa konn si pa gen moun ki pa fè reyaksyon. Mezanmi, tèt chaje. E kounya menm, sa m pral fè? M pa konn si pa gen moun ki pa fè reyaksyon, mezanmi. Kite m rantre. Ouf, omwen m a reflechi m konn sa m a fè. Oh! Madmwazèl sa w genyen? Sa w genyen baby? Madmwazèl sa w genyen? Sa w genyen? Oh! Sa w genyen? Sa w genyen yon bèl demwazèl wi. Mezanmi sa w genyen? Sa w genyen nan tan sa mezanmi? Peyi a pa menm bon. Genyen. Yon bèl demwazèl wi mezanmi sa l genyen? Li genlè pa ka pale fò. Demwazèl sa w genyen? Gade san mezanmi gade san. Madmwazèl sa w genyen? Sa w genyen madmwazèl? Sa w genyen madmwazèl? Mezanmi gade san. Demwazèl sa w genyen? Bon m ede l leve. Kote w rete demwazèl? Sa w genyen? Sa k pase? Gade san. Bibi pale non. Kote w rete? Gade medam yo. Non mechan, ou pouse m ti kout pye nan zòrèy, ou wè m gen zanno nan zòrèy mwen. Men ti tèt zanno a li kase wi souple. Mèsi tande papa. Amwey! Amwey! Se pa yon jwèt hein. Medam kòman nou te viv reyaksyon an? Ah, se cute. Se cute, cute, cute. Cute, cute. M ap gade atis la, yo fin avèl. Fin avèl sou bra m. Menm ponyèt li pa genyen non. Menm leve m pa ka leve non. Alò lè aktris se konsa fò resi. Menm lè w sexy monchè. Mezanmi m gen pwa wi. Madam sa w genyen madam sa w genyen. Pwa m genyen wi. Apa madam nan pa di sa l genyen. Madam nan pa di se nan limena ou kenbe l. Nan limena wi, nan file fanm.